Sa vle di, espri sa ke n ap pale la, lespri sa nou gen nan Galat chapit 5 la, m poko defini l non. Li di li rann temwanyaj avèk espri ke ou gen nan ou a ke lè w te fèt la. Sa vle se espri a, espri k ap pale. Èske n la avèk mwen? Li di lespri sa ke m pral pale la a ki se, m pral pale la, li di li rann temwanyaj ak espri k nan ou ke Bondye mete nan ou lè w t ap viv, lè w te fèt la, lè w tonbe sou tè a. Li di li de espri sa yo, youn rann temwanyaj avèk lòt ke nou se pitit Bon. Bondye. Poukisa l pa di Lespri rann temwanyaj a notre chair? Poukisa l pa di Lespri rann temwanyaj avèk kò fizik nou? Se paske bagay lachè a la a pa gen plas li la, pa vre? Se Lespri k ap rann temwanyaj a Espri ke nou se pitit Bon. Bondye. Brèf. Men, kounye a la, Lespri sa ke n ap pale la, mache selon Lespri, ki Lespri li ye? Pa bliye talè a m te diw ke mache se yon pwogresyon, pa vre? M ap kontinye m ap mache selon lespri. Men, kounye a la, e espri sa a? Ki espri l ye? Pou m konprann, pou m gen espri, pa bliye tèks la pale de lèfri de lespri. M ap pran egzanp yon pyebwa. Pa egzanp, m pran mango, pa vre? M pran pye mango a ak mango a. Konprann byen sa m pral di a. Pou m genyen mango, fò m genyen pye man. Èske n la avè m? Èske n la avè m? Mwen pa ka gen mango san pye man. Èske n la avè m legliz la? Sa vle di ke si m pral gen yon mango, se de pye mango a ki fè ke m te gen mango a. E lè m ap gade mango an, M pa ka al nan pye mango pou m jwenn anndan pye mango an pou m al keyi papay. Èske n tande sa m ap di a? M pa ka al nan pye mango a pou m keyi melon. Si m al nan pye mango, m ap keyi man? Èske n la avè m? E kòmsi m ta di mango a se Nòmalman, fwi, alò se espri a m te kapab di, epi grenn mango a ap manje a se fwi a. Èske n konprann sa m ap di w la? Sa vle di fwi a, paske pa bliye mango se yon fwi li ye, pa vre? Sa vle di fwi k sot nan pye mango a, li depann de man? De mango a. Ok. Men pou m pale de fwi, fò m gen espri, pa vre? Paske pa bliye gon bagay yo di la, les fruits de l'esprit. E kòmsi m te kab di, mango de pye mango. Se yon egzanp mwen pran pou m konprann sa m vle di w la. Èske w konprann sa m ap di w la? M te ka di mango de pye mango. Sinon, gon lòt bagay m te kapab di ankò. Nenpòt pyebwa ki bay fwi. Men pou m konprann fwi sa a m ap pale a, lespri sa a e fwi a, m ta dwe fè yon kout tèt nan Jan chapitre 15. Jan chapitre 15, tande sa l di. M ta bezwen moun ki li pou mwen paske m pa vle depase tèks sa yo la, m vle konsève l lan. An kreyòl oubyen? An kreyòl, fransè, jan l ye a, kreyòl. Li l an kreyòl mwen. Jan chapitre 15. An nou kòmanse nan vèsè premye a. N ap li l dans le nom de Jésus. Mwen se pye rezen. Mwen se pye rezen an. Tout bon an. Tout bon an. Papa m se moun k ap okipe pye rezen an. Tande, papa l se moun k ap okipe pye rezen an. Li koupe tout branch. Li koupe tout branch. Nan pwen, nan mwen ki pa, li koupe tout branch nan mwen ki pa donnen, pou yo ka donnen plis toujou. Nou menm, avèk tou sa m montre nou yo, nou deja nan kondisyon pou n fè volonte Bondye. Se pou n fè youn ak mwen, menm jan mwen fè youn ak nou. Ok, mèsi. Ann fè yon ti kanpe la. Tande byen. Li di papa l se pye rezen an. Sa vle di, nou menm nou se kisa? Nou se rezen an. Sa vle di, pou m gen rezen, men fò m te gen pye re. Men nan franse a, li pale de cep. Li pale de cep. Sa vle di ke pou m gen. rezen, fò m te gen pye rezen. Sa vle di, pou m gen fwi, men fò m gen Espri a. Sa vle di ke m pa ka gen fwi san Espri. Èske n konprann sa m di la? Amen. Men kounye a la, kiyès ki Espri sa a? Espri sa a, yo di Espri egal Sentespri. Bondye beni w. Amen. Lespri sa l ap pale a, se Sentespri. Sa vle di, se Sentespri Bondye bay k anndan w lan. Lè Sentespri a anndan w, dezòmè l pa ka padonnen. Bondye beni w, wi. Amen. Men, li di yon bagay. Pou Sentespri a donnen, men l gon fwi pou l bay. Bondye beni w, wi. Se sa k fè, lè m rive sou mango a, imedyatman m rive sou mango a, m atann se mango m pral jwenn. Lè m rive nan pye rezen an, m atann se rezen m pral. Amèn, wi. Donk, lè m rive nan yon lòt pye fwi, pa egzanp.